E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk chak grenn moun ki pral gen pou l gad videyo sa. Jodi a e lendi, lendi 10 jen 2024. M fè videyo sa pou listwa e pou laverite konsènan sa ki pase nan Dèlma 24 yè a e sou lanmò 3 polisye yo ki mouri an, answit avèk cha lapolis la ki boule an. E m pa pral nan fè istorisite amitye m avèk polisye Solino ni a moun Solino. Bagay sa m panse m di yo deja. E ke lè potko gen viv ansanm, lè Solino ap goumen a Bèlè, m konn ap voye 15 nèg a 15 gwo zam al dòmi Solino pou ap goumen ansanm avèk polisye Solino e ke pou anpeche nèg Bèlè te pran Solino. Jodi an, m ap site non polisye espesyalman. Konn pou sa m site non frè m? Paske ou pa moun menn. Fòs, Lionel Dumé, Udmo, Lionel Dumé, Udmo, alyas Fòs. Pa gen moun Solino ki pa konn Fòs. E ou k mennen polisye yo vin mouri. Ok? E pa gen operasyon lapolis. Pa gen okenn operasyon lapolis. Jodi a, fòk wo kòmandman lapolis la pran responsablite l nan sa k ap pase nan lapolis la la. Gon ekip polisye ki erije tèt yo an jistisye, depi se jou travay yo, pran cha lapolis la, epi vin tiye moun anba Dèlma. Ok, pa gen okenn operasyon lapolis. Lionel Dumé alyas Fòs, m di w sa ankò, ou sanwont anpil menn, pou amitye mwen menm avè w. Pou amitye mwen menm avè w. Sonje nou te gen yon gwoup menn, yon gwoup polisye nou te gen ansanm, kote ke depi n gen yon enfòmasyon sou yon bandi, sou yon gang, n al pran w kote w ye a. Sonje lè n te konn fè sa, e te bon enfòmasyon n te konn genyen. Sa n rele antèn nan. N gen bon antèn sou nèg la, nou konnen l yon kote, nou rive sou li. Ay di m gen yon karyè avè w, ni nan udmo, ni nan zanmitay mwen menm avè w. Jodi an, w ap rele m sou kote, w ap di m pale a nèg Bèlè, pale a rès nèg Viv Ansanm yo pou fè lapè, epi ou menm w ap pran cha lapolis la, epi pou vin tiye moun anba Dèlma. Yè dimanch lan, w ap gade nan polisye k mouri yo, m kwè se yon grenn sèlman nan polisye yo ki pa moun Solino. Gen 2 e nèg Solino yo ye, plis ou menm Fòs ou te anndan cha ou kouri desann. Ou konn nèg yo konnen w byen. Ou konn nèg yo konnen w byen Dèlma si se lakay ou l ye. Ou konn nèg yo konnen w byen Dèlma si se lakay ou. Ok, Dèlma si se lakay ou. Ou konn nèg yo konnen w byen. Ou kouri desann cha. Wè nèg yo file dèyè w. Wè nèg yo file dèyè w. Bon pye w ki fè yo pa pran w. Wè nèg yo di w lejè. Pou gwosè w nèg yo di w kouri anpil, ou lejè. Paske m pa wè kisa k gen la. Ok, ou di m ann negosye yon lapè. M di w Fòs m pap goumen a Solino, Solino e lakay mwen. Gon erè k pase nan mouvman nou t ap fè kont Ariel Henry an. E ke m t ap itilize wout Dèlma 24 a wout Solino pou m te moute Dèlma, pou m t al manyen Sogebank, pou m t al manyen biznis gran nèg yo, pou m t al manyen bwat leta yo. Se gran nèg sa yo ki itilize w, se moun ki nan leta ki itilize w ki ba w lajan, epi w vin pran pòz w ap goumen kont bandi. Ou pa konn vann mwen zam? Fòs ou pa konn vann mwen zam, ou pa konn vann mwen bal? Manlo si w pa konn vann mwen zam, si w pa konn vann mwen bal. Òganizasyon dwa moun ki gen nan peyi yo, kòmen bagay vòlè nou regle? Nou pa regle anyen ki serye. E wo kòmandman lapolis la, nou pa regle anyen ki serye. Enspeksyon jeneral, nou pa voye je nou pou nou gade fonksyonman polisye yo. Polisye yo ap tiye moun nan katye popilè yo san rete. Depi yon nèg ou manke nan kat ou, nan pyès idantite ou make Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, depi yo jwenn ou Kafou Ayewopò, nou mete yo nan cha n al fizye yo. E nou konn sa ki rèd la, chak jou m repete l moun panse e manti. Nèg ki gen zam lan p ap sòti, nou p ap jwenn nèg a zam. Nèg ki gen zam nan p ap sòti, nèg ki gen zam nan konn se yon kat make l ye. Se anndan l rete. Tout sa l bezwen fè, e voye l voye fè l pou li. Ok, moun n ap tiye yo, pa gen anyen pou wè a nèg a zam. Pa gen anyen. Gen moun pyès li make Dèlma 2, nou touye l, nou arete l, moun sa te gentan kite zòn nan deja. Men lè l te fè pyès la, li te ret Dèlma 2. Lè l te fè pyès la, li te ret Dèlma 4, li te ret Dèlma 6. Jodi a moun nan pa ret Dèlma 6 ankò. Men jis paske pyès li make Dèlma 6, nou jwenn li, nou touye l. E kiyès k ap fè l? Se polisye Solino lè n ap travay nou nan cha, nou kanpe cha a Kafou Ayewopò. Gon polisye ki rele Vladimir Saint Hilaire, alyas Katalòg, ki nan Cimo. E m ap fè videyo sa, e paske lenchè yo pa la, e pou m ta moutre nèg Cimo yo, lenchè Vladjimi vann mwen, gaz Vladjimi vann mwen, zam Vladjimi vann mwen. Jodi a, di l mwen mal pase avè w. Annatandan frè m, pandan m wè w nan cha, ou nan itag, Vladjimi Saint Hilaire, alyas Katalòg. Ou n ap plede tiye moun nan zòn nan konsa. Pran moun, rale, ap rale telefòn nou, ap moutre foto. Annatandan frè m, 7000 dola ameriken m nan k nan men w lan, voye l mwen tande. Vladjimi Saint Hilaire. 7000 dola ameriken m nan pou zam nan ou pa janm pote l ban mwen an, voye l mwen. Mwen di l zam mwen mal pase avè w, epi n ap plede tiye moun, epi n ap vin fè moun kwè bagay operasyon. Kot wo kòmandman lapolis la? Kot vetin ki fèt nan lapolis lan? Pou n wè kòman polis yo ap fonksyone. Pa gen operasyon lapolis. Pa gen operasyon lapolis. Se gwoup nèg ki nan kont avè m, ki ap travay, ki pran cha k vin atake m. Polisye onèt yo, polisye kredib yo, polisye serye yo, pa kite nèg pran nou, mete nou anndan cha pou ki di nou ann pase yon kote avè yo, pandan n ap travay la, ann tou al bay tèl nèg frap.